Nan videyo jodi a, nou vin pale w de yon enfeksyon moun trape nan fè bagay ki rele trichomonaz. Parazit ki bay li an, li rele trichomonas vaginalis. Li lakoz enfeksyon vajinal lakay anpil fanm. Parazit sa, li konn kite bouboun ou, li ale nan irèt fi a. Iretre, twou kote fi a pipi a. Jan nou fèk di a, se yon maladi moun trape nan fè bagay san pwoteksyon ak yon moun ki gen jèm parazit la deja. Ou ka jwenn li nan dèyè ak nan bouch. Si moun lan ap pratike sèks nan kote sa yo, parazit sa a rezistan kote ki imid, ki frèt, nan sèvyèt, twalèt ak pwodui douch. Kijan ou ka konnen si enfeksyon vajinal ou genyen an, si se trichomonaz ki ba ou l? Men tout sin ki kapab koz ou konnen se enfeksyon vajinal trichomonaz la ou fè. Nimewo 1, w ap gen yon ekoulman koulè blanch lè w fèk genyen l, men se jòn ak vèt li jeneralman ye. Nimewo 2, ekoulman an konn gen yon ti boul lèt ladan l tankou se kim. Nimewo 3, li pa gen bon odè ditou. Sant lan vrèman pa bon ditou e la w ap konnen vrèman vre enfeksyon vajinal sa se li ou fè. Nimewo 4, lè w ap pipi, li boule w anpil, li koz vajen an vrèman, li boule w, li boule w. Se kòmsi se yon timoun k ap sòti ki koz ou gen gwo doulè sa k ap anmède w la. So, se enfeksyon li ye pi rèd. Nimewo 5, demanjezon, ou santi bouboun ou ap dechire, li cho, l ap grate w, l ap pike w, menm chita ou pa ka chita, menm kilòt ou pa ka kite sou ou. Nimewo 6, bouboun ou ap grate w, se sa m sot repete la. Li tèlman ap grate w, li vle pou grate l. E lè w grate l, li anvlimen, li cho, ou p ap konn kote pou mete kò w, se dlo frèt w ap eseye mete ladan l, men ki p ap kalme l vrèman vre. Nimewo 7, li fè deyò bouboun ou anfle, sitou akoz grate a. Grate a koz li vin anvlimen tou wouj, menm ke w pa wè gwo bouton, men w ap wè l kaye san, tou wouj, li vrèman anvlimen, tèlman ou grate l, ebyen se enfeksyon an vajinal la ki koz sa. Depi w wè sin sa yo, mwen konseye w kouri wè doktè pou w kapab pran medikaman, pou w kapab kalme. Nimewo 8, li ba w doulè anba ti vant. W ap santi anba ti vant ou ap sot tonbe, w ap panse se yon timoun ou genyen nan vant ou ki koz sa, epi e pa vre. Nimewo 9, pwoblèm pipi, tankou pipi degoute, difikilte pou pipi, pipi detanzantan, w ap gen sa, paske lè l fè anba ti vant ou fè w mal, w ap santi anba ti vant ou plen, epi lè w al nan twalèt, se pipi w ap pipi, se li menm ki koz sa, se enfeksyon sa ki koz. Konsèy mwen, se kouri wè doktè, jis pou kapab gen medikaman pou pita pa pi tris, jan enfeksyon vajinal sa ye a, li vrèman trè frajil pou fi. Nimewo 10, doulè lè w ap fè bagay. W ap santi anba ti vant ou espesyalman ap dekole, se kòmsi peni gason an k ap dekole anba ti vant ou. Dèfwa w konn fache a mennaj ou pou sa, men e pa li menm, se malad ou malad. Nimewo 11, andedan bouboun ou ka vin anfle, matris ou, twonp ou si enfeksyon sa a pa trete. Jan m sot di an, se kouri wè doktè pou enfeksyon an trete, paske pita kapab pi tris. Matris ou ka anfle, bouboun ou ka anfle, twonp ou ka vin bouche avèk enfeksyon sa a si ou pa trete l. Remak, gason ki genyen l yo pa bay oken sin, se sa k fè li fasil pou yo bay moun li, oubyen pou yo ret viv avèk yo. Kote parazit sa a ka migre nan pwostat, yo ba l yon lòt pwoblèm pi devan akoz grate w ap grate a. Vin gen yon pakèt blesi ke je w pa ka wè, si sa ka lakoz ou pran nenpòt lòt enfeksyon, si toutfwa ou ta al fè bagay san pwoteksyon ankò, tankou lòt souch enfeksyon oubyen menm viris sida a tou, ou kapab ratrape nan sans sa. Gason an, li pa deplwaye sou li non, men pou fi an, li vrèman grav, l ap deplwaye sou ou, bouboun ou ap grate w, lè w ap pipi, kanal ou ap brile w, anba ti vant ou ap fè w mal, ou p ap ka menm mete kilòt. W ap se vantay w ap kòmanse fè pou bouboun ou. Lè w wè l pa nòmal konsa, se kouri al wè doktè. Se te Doudoune Life ki te pote tout ti konsèy sa yo, anpil fi t ap poze m kesyon sou enfeksyon vajinal. Mwen swete nou pran konsèy yo e aplike yo pou pita pa pi tris. Pa kenbe videyo sa pou kont ou. Pataje l avèk yon lòt fi, yon lòt moun ki pa t konnen tout bagay sa yo pou kapab jwenn solisyon. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Enjoy!